Ti Bati on the beat. Mwen ap jwe, nou pa t ko wè m. Mwen ap jwe, m vrèman kontan. Non, nou pa janm fè, nou pa janm fè. Non, nou pa janm, pa janm gon goumen isi a la. Men, yon segonn. Monchè, m ta swete sa. Nou toujou nan lajwa. E poutèt sa, timoun, m gon sipriz pou m fè pou nou. Men, se pa kounya non. Men nou mèt poze nou. Men se mwen ki, se yon sipriz li ye. M pa kab di w kisa li ye. 10 dola. Sa w di la ou menm nan, 10 dola e sipriz. Kite m pale non, pitit mwen, kite m pale non. Pa t anvi wè m vre. Tonton. Ok. E, monchè, yèswa m t ap pale avèk ti frè m lan. Li di tout bagay anfòm. Li tout bagay anfòm. Bon, li tout bagay anfòm, gras a Dye. Ah, misye, biden mwen an, misye pa fè l tonbe. Pa Isabelle la sèlman l fè tonbe. Ah, men, pitit mwen. Fòk gen pasyans, pitit mwen, fòk gen pasyans. Bagay yo se pasyans li ye. Sa e jou pa l ki rive, ou menm tann, tann jou pa l la pou l rive. Pa la misye, misye k kanpe pa m nan genlè. Non, li pa vre. M pale avè l, li di m tout bagay nòmal. Fò w eseye tann. Tonton, pa okipe pa moun, tande. Ok. Apre sa, di m kòman nou ye menm non. Di m kòman nou ye. Sa n regle menm. Sa n fè. Nou la, nou la. Mwen bay depi, depi. Sèlman, kounya la, tout bagay nòmal. Ti Bati on the beat. Kiyès sa ki nan baryè a? Men, sa nou t ap manje. Chak la mwen, ti mamit, lòt pwoblèm li gen ankò. Tout di l sa, tout di l kat. Graten yo, pwoblèm graten yo. Li gon mòd li vide dlo nan graten yo. Ok, nou pa bezwen pale ankò. Nou pa manje. Epi Boulos, epi nou mèt tiye Boulos wi. Ok, ok, ok. Nou pa bezwen pale ankò. Kenbe yo tande tonton. Pitit mwen yo, m vini. M ap òganize tout bagay. M ap vini tout bagay. Men, bon, tande, tande. Gon bagay, gon bagay wi. M ap fè l kwit mayi pi fò. Wi tonton. Lè l ap kwit la, m ap fè l kwit mayi pi fò. Ba, men mayi an deyò a, non, ou vin avè l la, nan valiz la. Pitit mwen, w ap bezwen konnen. Mwen menm m ap fè kwit mayi. Nou te kontan wè w mwen. Mwen menm kontan sa. Wè, wè, jodi a nou te kontan wè w. Ou ka kòmanse dòmi la. Amen. Mayi a deyò a. Bay woule, bay woule. Wè, nou te kontan wè w, piga. Amen, ok, ok. Ou mèt kontan wè w, nou kòmanse. Amen, m ap fè yon ti repoze m la, m ap fè yon ti repoze m la. Papa, ou deyò a, ou pa pote anyen nan valiz la? Ah, non, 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 talè n a gade, talè n a gade. N ap vini. Ok. Nou nan lakou a. Amen. Amen, ok. Dakò, m ap fè yon repoze m la. Amen, ok, degaje nou. L bay farin Etazini an pito. Ok, dakò, pitit mwen. Timoun, nou fè twòp bri. Timoun sa yo, pakèt timoun pwoblèm yo ye. E ou fèk vini ou fatige, nou la. Diri, diri, diri nan tèt. M ap fè kout mayi pi fò nan kay la. Mèt diri, santi, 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 santi m la. Ay, se fatige anpil wi la. Gade sa m ka fè paske fatige fò m etire yo lè m pa gon moun ki ta pou bon ti masay e e te fatige mwen. M pral nan sèvis men revèy la ap kòmanse dimanch. Si Dye vle. Ok. De kisa revèy sa ap pale menm? Ale, lè fin ale wa wè. M ta byen renmen w ale. Men sè m, ou kwè m te di w ke m poko prale, m ap fon ti standby deyò a toujou, ou konnen. Non, men fò w ale, ou pa sipoze rete deyò a sèlman non. Konn Jezi renmen w anpil, Jezi vle sove w wi sè m. M konnen Jezi renmen m, m renmen Jezi tou wi. Ebyen, men si w renmen Jezi, ou sipoze al legliz, ou priye Bondye. Ebyen m di w sa, m prale wi. Men m ap fon ti poze toujou, ou konnen. Dimanch lan se te yon adorasyon ki te gen legliz la pitit. Ou t ap tou ale depi jodi a wi. Ebyen dimanch lan m te pran adorasyon nan yon pòdi tou pitit. Se pa ti bagay non sè m. M a vle di la pòdi a pi bon ke legliz la? Jiska prezan m poko di sa men e prèske menm adorasyon, adorasyon, adorasyon cheri. Men fò w ale, m ta byen renmen w ale wi. Ebyen m di w sa, m prale wi, ou mèt poze w sè m. Ebyen antouka sè m nenpòt jan sa ye dimanch prepare w m ap vin chèche w tande pou n al legliz la. Ebyen n ap swiv. Ebyen ok. Ebyen. Men m pa rete non. Ebyen ale non sè m. Dakò. M ale. Fè pridan nan wout lan, wi. A dimanch si Dye ve, dakò. Dakò, cheri. Ti Bati on the beat. Bonswa. Bonswa, Yemi. Kòman w ye? M anfòm, e ou menm? Pa pi mal, non. M etranj, m pa t janm konn si m t ap sot nan rèv sa m t ap kwaze avè w. Mwen renmen de pasaj mwen ye. M sot de yon bagay pou. Pandan m toujou nan wout lan, m pa janm wè w non. M pa soti depi aprè sa k te fin pase a. Ah, ok. Aprè sa, kòman mennaj ou ye? Li pa pli mal non. M vrèman dezole pou sa k te pase avan yè la. Pa gen pwoblèm. Aprè sa, ou anfòm? Mhm. Cool. Manje? Mwen kwè sa, wi. Wi, wi. Mwen kwè sa. Kòman, poukisa w oblije di m ou kwè sa? Poukisa repons lan pa t oblije wi? Ah! Sa k pase? A kisa w ap panse? M pa panse a anyen non. M pa kwè. Wi? Bien sûr que oui. M pa panse a anyen. Aprè sa, yo, m vrèman apresye jès avan yo paske ou pa t meprize m ase devan mennaj ou. Ok. Aprè sa, èske w santi w alèz nan relasyon an? Bon, m pa ka di w anyen non, Sa k pase? aktyèlman. Paske, ah, sa ban m pwoblèm. Li pa tande lè m pale ansanm avè l tou. Se sa k fè, pa tèlman, jan w panse a m pa konsa. Yo, m vrèman pa wè kòman m ta kòmanse pale avè w. Paske, depi sa k te fin pase avan yè la, m pa t oblije kite w te fè menm wout avèk mennaj ou a, paske m pa konn sa k te pase aprè. Anfèt, m pa kwè ke ou ban m laverite ke w di m anfòm. Ou pran pretèks ke w anfòm, men ke pou mwen menm m konnen ke w pa anfòm. Ah, monchè. Tann dat m ap rele w la menm. Ah. Kote w te ye la menm? Kote w te ye? Kouche m kouche la wi menn. Wè m t ap tann menn, m jwenn kòb la wi frè m. M wè 30, m wè l vèt 30 dola, li make on 30 dola. E lè m mande Ti Jan, Ti Jan di m e sa e ameriken li ye. Kounye a Izabèl gen gwo kòb wi. Ou gen pou wè e kounye a pa m ap voye kòb la al pran nan ameriken. Ti Jan? M pran 30 dola la. Kòman Ti Jan? Ti Jan ki di m sa. Te ka Ti Matye tou mwen. Ah, enben ok. E, an palan de sa, mesye. Men ke pou mwen menm m konnen ke w pa anfòm. Jis m etranj paske premye fwa m twouve yon moun sou chemen m epi de kou m fè dè zaksyon posib pou li, men tire l nan yon katastwòf ke l te a mennaj li, menm moman an ke m santi ke yon nouvo sansasyon pase. Yo, m vrèman pa wè kòman pou m ta di sa. M vrèman pa wè fason ke pou m di w ke m renmen w. Paske premyèman ou gentan nan yon relasyon. M pa anvi kraze relasyon pa w la pou m konstwi pwòp relasyon pa m. Paske m pa konn avni pa w avèk mennaj ou a. Jis, men sèl sa m ap di w ke m ap toujou la pou w, yon tonm yon patenè. E m panse ke de jou an jou, relasyon ap pwòch e m panse ke yon jou kanmenm w ap vin mennaj mwen. Ah, ou kwè sa? Byen si ke wi. Tèt chaje. Paske m bouke panse avè w depi aprè sa k te fin pase a. E premye fwa sansasyon sa rive m pou m jwenn yon moun ke m pa menm abil a sa petèt ke m te wè w pandan de fwa epi pou m gentan wè ke m ta nan kay a moun sa. Konnen nou pap travay frè, nèg la ap pede mande nou kòb bay sa. Ok, m gon ide. N ap trase yon plan. Menm si nou pa enjenyè, sa w konnen nou n ap fè. Monchè, N ap bat misye. Zam non. Non, men senp bagay la, pou nou konkli sou sijè sa. Men sa n ap pase. M sispèk misye pa gen zam. N ap rive sou misye, n ap bat pou etan l nan telefòn nan. Misye tou ap chat dèyè a, pou nou rale telefòn nan, nou delete videyo a. Konsa tout bagay ap jere. Sa w panse? M pa pwoblèm non. Ebyen. Men sa n ap fè. Se swa, mwen, m konnen m pi gwo nèg pase w. Depi misye wè m, li ka pantan. Kounye a mwen m jere sa. Ebyen, pa gen pwoblèm non, m depi soti, m ap soti. N ap fin, n ap ba l dènye kòb sa, oubyen nou pa, n ap ba l kòb. Sa n ap ba l. Ya, epi n ap jere plan an. Ebyen, m pa rete non. Kot papa w? Kot papa w, frè? Papa m, kot misye, m pa wè misye, genlè l nan dèyè a nan jaden an. Izabèl, ti diri a, ti diri a, cheri a. M ap vini, frè. Ti diri a. Mwen yon ti jan prese la wi, paske mwen m voye m lontan, m bezwen ale pou m ka al fin fè sa m gen pou m fè. Ok, anmèt. Dakò, e yon lòt fwa. Se sa. Dakò, James. Ti Bati on the beat. Bon pitit, e pitit nan? Ou pa janm di m anyen de li. Ah, pitit nan m fè pitit nan vre wi. Men tou dènyèman pa m fin voye yon kòb pou mwen, de ti mesye yo vòlè kòb la. Ah, ti mesye sa yo ap fann dèyè w nèt. Kòmsi w te konnen pitit. Apre sa, sa w pral fè la? M pa pral fè anyen non. M pral lakay mwen. M gon bagay m pral regle tou. M ap tou pase al regle l apre sa. Ah, men ok, mwen m tèlman fatige la m anfen. Yeah, yeah, yeah. Steny, yeah. Yeah. Listen. Ti on the beat. Ban m esplike w nan ki eta ou mete mwen. Fè tout bon sans mwen vole ale kite mwen. De je m kale, bouch m ap bave, m pa ka pale. Ou menm fè m depale. Ou fè m gen je m pa ka gade, m gen bouch m pa ka pale, m gen zòrèy men m pa ka tande. Ou fè m kon brebi k egare, pa konn kote l prale, pandan se ou m ape chèche. Ou fè m chante oudoudoudoudou, tankou yon wosinyòl, santi m atis ke tout sa k te la deja yo. Ou fè mwen sou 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 sou, jis m pa gen kontwòl, cheri soulaje m sinon m ap. Epi de ti pès yo vini, m p ap ka dòmi. Fè vit antre lakay ou, konnen peyi a pa bon. Pa bon, baby. Yeah, ok. Hey, an pasan, a pa Samantha vin la m bliye di si tonton m vin la. Ah, m a ekri l talè lè m leve. Tèlman fatige la anfen. Fè dega, paske w fè m ay, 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 ay. Cheri w fè m ay, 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 ay. Ou fè m ay, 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 ay. Ou fè m ay. Dèyè tele a man. Ou domine m, ou obsede m, ou fè m anvoute. Ha. Ou fè m pèdi tout bon sans mwen menm pwòp kò mwen pa ka kenbe. Ou telekòmande m, ou telekòmande m. Mèt kwè m nan eta w mete m nan se ou l ye pa ka gen de. Ou fè m ap mache de bò san m pa menm goute gwòg. Ou fè m ap chache w patou tankou dilè k dèyè dwòg. Ou sanse fè m sanse se sansasyon sa ki fè m gon lòt sans. Ki fè m vle vin klasik e fè m bliye si m te dòg. Kounya m pa tande rap gen ankò piti men pran chansonèt. Sa se pa nenpòt chans si e piti sa se yon chansonèt. Sa ki mono m trase kat ta e Dubai p ap janm kat ta. Se youn nan rezon pou m mouton ke lòt nèg ap met mayo cheri pèdi chansonèt. Fè m ay, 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 ay. Cheri w fè m ay, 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 ay. Ou fè m ay, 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 ay. Ou fè m ay. Fè m chante oudoudoudoudou. pa menm gen zèl. M anvi vole. Ou fè m chante. Lè kontinyole, yeah. Ou fè m sou, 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 sou. Fè m tonbe pale. Panyòle. E fè m pèdi tout kontwole. Paske, yeah. Ou fè m gen je m pa ka gade, m gen bouch m pa ka pale. Sa w renmen m pa ka tande. Ou fè m konn bwè.